Souvan m tande anpil moun ap di dyaspora Chili pa dyaspora. Sa te konn fè m mal dès le début. Men kounye a li vin pa etone m ankò paske m konnen ki sa nou vo. Alò mwen di nou paske m met tèt mwen nan dyaspora Chili, m toujou konsidere m kòm Ayisyen k ap viv Chili, menm si m pa Chili ankò. E m konsidere m kòm dyaspora ayisyen nan Chili. So, mwen sot ap gade yon mesye la ki se yon nèg ki vrèman ap edike popilasyon nou an yon fason ki ekstraòdinè. E misye t ap bay de chif kote ke dyaspora Chili se klase an dezyèm pozisyon apre Lèzetazini kòm dyaspora ki voye plis kòb ale an Ayiti. Asireman nou gen dwa pa nan yon, Chili gen dwa pa ka konpare avèk Lafrans, e Chili ekonomi l gen dwa pa menm jan avèk Lafrans, men dyaspora ayisyen nan Chili dezòmè pa kite moun di n ke n pa dyaspora ankò. Pa pèmèt pèsòn moun fè n konprann ke n pa dyaspora ankò, paske nou se dyaspora ki gen plis bon kè nan tout mond lan. Paske lè w ap pran le ka de Etazini ki voye plis kòb lan, se paske Etazini gen bokou plis de Ayisyen k ap viv ladan l tou. Gen 2 milyon de Ayisyen k ap viv Lèzetazini. Men Chili, apèn nou yon 100, nou poko menm rive nan 200. Nou pa menm nan 200. So, si n ap gade nan ane ki pase yo, nou dezyèm kòm moun ki voye plis lajan an Ayiti, ki vle di, yow, nou merite yon bravo. E moun sa a, ki jodi an ki te ka di w ke ou pa dyaspora, si l di w ou pa dyaspora ankò, jis inyore l paske l pa konn sa l di a. Paske nou se moun ki gen plis bon kè. Nou se moun ki plis pre pou nou ede zanmi nou, fanmi nou an Ayiti. Si n ap viv nan yon peyi, ann pa di yon peyi ki pòv konsa, men konparableman avèk lòt peyi yo, yon peyi ki vreman nan yon nivo ki pa ka konpare avèk Lafrans ekonomikman palan, ki pa ka konpare avèk Kanada ekonomikman palan, men nou menm nou pwouve l. Nenpòt sa nou jwenn nan, nenpòt sa n genyen an, nou mèt ka fè 400 dola, 500 dola, 800 dola, 1000 dola, nou retire yon ti kichòy ladan l pou n voye bay fanmi nou. So, sa fè pale byen de nou e pa koute moun k ap di n pa dyaspora ankò. Dezòmè, apati de jodi a, nou se dyaspora ki gen pi bon kè nan tout dyaspora ki egziste nan tout listwa Dayiti. Paske nou fèk rive Chili, sa ka gen 10 an. Ayisyen kòmanse rive Chili an vòg. Men Etazini, nou gen de jenerasyon ki te la dè zane, bokou plis pase nou. Yo anpil pase nou, yo fè plis lajan pase nou. Apa de sa, nou kenbe la dèyè yo. E Lafrans menm, nou pase devan l. Kanada, nou pase devan sa yo. So, apati de jodi a, nou se pi bon dyaspora k ap viv nan tout peyi nan mond lan. Piga nou kite moun konpare nou avèk lòt dyaspora. E nou pi bon dyaspora. Paske malgre n ap fè ti kòb, men nou kenbe la, nou kenbe banyè an, nou an dezyèm pozisyon dèyè Lèzetazini. Anpil felisitasyon pou nou paske n ap ede fanmi n. Paske Ayiti a la, se de nou yo depan. Sa nou konnen l, paske Ayiti depan de dyaspora. Paske pa gen moun, prèske pa gen moun k ap travay Ayiti. Majorite moun k ap viv Ayiti, se yon moun ki aletranje ki pou voye men sou li, sinon, grangou ka fin avè l. Antouka, anpil love pou dyaspora Chili. Transfè ki soti Ayiti, yon dezyèm tablo ke nou pral wè avèk mwen, e nan ki peyi ke yo sòti. Sa a, m si ke n ap trè enterese avè li pou nou fè konparezon, pou nou fè konpetisyon tou. A, men klasman an, toujou nan menm peryòd la, de oktòb 2019 a out 2020, peyi ki te voye plis transfè Ayiti, anfèt dyaspora, se Etazini, e se apeprè 2 milya dola, wè, 2 milya 054, donk 2 milya 54 milyon, epi m pa bezwen di tout rès chif yo, ki reprezante 76 pousan transfè ki fèt pandan ane a. Donk, 76 pousan transfè soti Etazini. Se kòmsi m te ka di w, chak 100 dola ki antre nan peyi a, 76 ladan se Etazini ke l sòti, epi 24 pousan rès yo sòti nan lòt peyi yo. Donk, se pratikman yon dominasyon eksesiv, men li fè sans non sèlman kantite moun ki Etazini, se kanmenm plis de 2 milyon moun selon anpil chif, li bokou plis ke lòt peyi yo, epi nivo richès ki genyen la, epi tradisyon, etsetera, etsetera. Gen petèt yon bann lòt eleman ou te kapab vini avèk yo pou eksplike pwa, e se pa jodi a l konsa, li te toujou konsa, e l te menm plis a yon sèten moman, lè ke gen yon bann lòt kote pa t ko kòmanse gen anpil Ayisyen k ap evolye ladan yo. Mentnan, dezyèm pozisyon, se Chili, e 134 milyon dola ameriken ke moun ki Chili voye ann Ayiti de oktòb 2019 a out 2020, ki reprezante 5 pousan transfè yo. E pa la swit, ou gen Kanada, 91 milyon dola, ki reprezante 3,4 pousan. An Frans, 85 milyon dola, ki reprezante 3,1 pousan. Moun ki nan Repiblik Dominikèn voye ann Ayiti 74 milyon dola, ki reprezante 2,7 pousan. Moun ki ap viv Brezil voye 59 milyon dola ameriken, ki reprezante 2,2 pousan.